Pa rele m, pa rele m, m fin avè w, m fin avè w, se twòp atò Jezi, m pa kapab ankò, oh non, men li bloke m. La fin du mois rive, oubyen début du mois rive, m touche. Alo Leyou, kòman w ye cheri? Anfòm wi. A, m ap voye yon ti bagay pou ou pou bwè ti byè w wi, men men sa bay manman w pou mwen. Malgre m nan kont avè l, malgre l bloke m, men m toujou fè devwa m. Paske, si yon vagabon koupe l pou 50 goud, anba a, se madan David yo koupe pou 50 goud. Yo p ap bezwen konnen nan lè a n te nan kont, p ap gen tout eksplikasyon sa a. Yo koupe madan David Bic nan nesesite. Alò, David Bi gen pou devwa fè devwa l. Lasosyete pa pral bezwen konnen nou te nan kont nan lè madanm te bezwen kòb la, nesesite fè l al pran kout gigit nan men w motherfucker. Yeah. Li bloke m. Tande byen wi timoun. Bloke a se ta yon bagay ki ta di bon, a la mezi ou li bloke m, si l bloke m mwen pa gen. Si l bloke m, nòmalman m pa gen, m pa gen, m pa gen pou m, pou m al achte figi l. Paske li k bloke m. Li bloke m. Tande byen wi timoun. Mwen konn nan kont a Joane. An maintes reprises, nou konn nan kont. Manzè bloke m. Manzè bloke m. Pa rele m. Li bloke m. Lè m voye je m wè m pa wè estati. M gade m wè m pa wè kòman rele foto pwofil. Kaka voye. Li bloke m de patou. Facebook tout kote. Li pa kite ti espas menm. Instagram, poto, ploto, tout kote nèt m pa wè anyen, m pa wè madanm. Kolangèt. M byen Aleisha ki se pitit li. Mwa a rive. E m konnen a la fen di mwa a, gen kouran k pou peye, gen dlo k pou peye, e gen sèvant lakay la. Gen Dèlsya, nou gen Dèlsya, nou gen Nene, nou gen de moun ki konn rann nou sèvis, ki toujou pwòch nou. E nou gen yon lòt ki rele Èlsina. Nou gen plizyè moun ki konn rann nou ti sèvis nan tout domèn. Lakay la se yon fanmi. Oke? Nou gen Nene, Nou gen Delcia, nou gen Elsina. Sa vle di nou gen 3 moun ki ka rann nou sèvis nan sa n bezwen. Donk, gen de devwa k pou fèt nan kay la, gen de bagay ki pou antreprann nan kay la. Kounye a, paske m nan kont avè l, m touche epi m gad kòb mwen nan, pandansetan gen nesesite yo ap ogmante. Kont pa m avè l se kont pa nou. Men sa k te dwe fèt yo ak sa k pou konn fèt yo dwe toujou avanse. E se youn nan bagay ki fè m mal nan Ayisyen, peyi m nan. Si Preval te fè yon bagay, lòt la vini l pa fè kontinite. Okontrè, Ayisyen gen sa pou defo, davwa ke se Jovenel ki te fè l, lè Jovenel ale nou boule l. Sa pa do fèt. Sa k te konstwi, konstwi nèt. Okontrè, dwe ranfòse. Voyez-vous? Donk, mesye dam lasosyete m te vle di nou sa. Menm lè w nan kont ak madanm ou toujou fè devwa w. Gen de bagay se de devwa yo ye. Ok? Gen de bagay se de devwa yo ye. Tande byen, m ap repran ankò pou nou. M konn nan kont a Joanne. Joanne bloke m de patou. Li bloke m tout kote nèt. M pa ka tande l, m pa ka wè l. Fen di mwa rive oubyen debi di mwa, sa depan de ki travay m ap fè a, gen travay ki peye m nan fen mwa, gen travay se apati de premye ou le 12 kòb la pase sou account mwen. M fin touche, lè m gade m wè madanm toujou bloke m toujou. M rele Leisha. Alo Leyou, kòman w ye cheri, sa va, sa ete? Sa e pitit manzè. M rele li, m di Leyou sa va? Bon, m ap voye yon ti bagay pou ou wi cheri m. Si w ta vle al bwè yon ti byè pou wikend lan, wa degaje w. Li pa gwo non. Li di ok mèsi papi. M ap voye sa a tou pou manman w. Ba li pou mwen silvouplè. Menm lè m nan kont avè l, m toujou fè devwa. Oh, gade yon gwosè yon kado. Sa sa ye la Seyè? A bon bagay k antoure figi m? Hee, kaka voye. M pa konn kado sa non. Mèsi wi. On bagay lyon li ye, men e pa on lyon non, yo mete m nan ankadreman tèt lyon. Bon, m pa konn sa l ye. Mèsi wi pou kado a. N ap tande ankò, ban m repran istwa a pou nou. Menm lè m nan kont ak Johanne, timoun. Sa m ap di nou la, se vre m di l sou lèzond, Ti John ap koupe l pral tout kote. Manman Johanne konn gade m, papa Johanne konn gade m, papa adoptif Johanne konn gade m, frè Johanne konn gade m, sè Johanne. Sa vle di si e manti, yo gen dwa pou yo demanti. Paske Johanne renmen fanmi l anpil, li pale a tout moun. Mande pou n wè si se manti m ap fè. Yo rele m Estelise David di David B. Yo bloke m, manzè bloke m. Rele, m bloke. M pa wè ni stati, m pa wè ni foto pwofil. Yo bloke m. Yo bloke m sou Messenger, yo bloke m sou WhatsApp, yo bloke m sou Twitter, yo bloke m sou tout bagay nèt, Telegram, yo bloke m sou tout bagay nèt. TikTok, m pa gon kote m ka voye yon ti mesaj. Fen di mwa a rive oubyen debi di mwa a rive m touche lè m ap travay. Sa depan de ki kote a. M rele pitit li, m voye yon ti bagay pou pitit li paske se demwazèl li ye, li nan laj rezonab, li gen ti aktivite pa l pou l regle. E li regle l. Men sa pa anpeche ke m fè yon jan m voye kòb pa l la pou li menm lè nou nan kont. Paske nan kont ou pa nan kont, gen dlo pou peye, gen kay, bon kay la pa peye, se kay li li ye, li lakay li. Ou konprann? Men lakou a, gen moun k ap sekle, li fè, li plante lakou a, gen jaden, gen kouran pou peye, gen dlo k antre nan lakou a, yon kadè kamèp vini l koupe. Hum? Gen ti komès ki fèt nan lakou a, gen bagay ki fini pou al achte. Madanm toujou fè ti babekyou. Lakay la gon ti degaje k rele kay Manmi Jo. Li pa yon restoran, men li yon kote pou grangou pa touye w. Paske madanm nan konn fè manje byen. E malgre m aletranje, gen de reyinyon nou toujou fè pou n fè kalkil, nou fè kontwòl. Tankou semèn sa yo, nou toujou fè ti pale. Nou fè ti reyinyon an zoom pou nou pale, ah madanm di tèl bagay ogmante wi, nou te kòmanse a tan, nou pase a kès poul, nou pase a tan, nou te kòmanse a yon kès byè, nou pase a 2 kès, nou bagay, gen ti debriefing ki fèt. Ou konprann? Paske se pa paske ou pa la ki fè ou pa ka toujou jere fwaye w. Men madanm anba live la, m pa, l ap tande. Ban m repran pou nou ankò. Men l anba live la, m p ap site non l la, men l anba live la, l ap tande. Mwen konn nan kont ak madanm. Madanm bloke m de partout. Mwen konn nan kont ak madanm, men l anba live la la kounya, men l moute, m ap di l devan l. Li konn bloke m tout kote. M pase pa pitit li ki gran, ki rele Leisha. M di Leyou, m voye yon ti bagay pou ou pou bwè ti byè w wi, bay madanm sa a pou mwen. Si se manti m ap fè, men la a. Li pa moun ki pral moute nan live e la e pase l pase la apre la pou l al fè wout li. Men men l fèk moute la. Men l fèk moute la. Men l fèk moute. Ok, men madanm fèk moute la. Ok. Ok, si se manti m ap fè, li gen dwa pou l demanti paske m pa nèg ki mantè. Je ne le suis pas. M pa sa. Lè w ap viv a Madanm fè wè, non, li pa moun sa yo. M pa gen madanm vedèt, m pa gen madanm sou rezo sosyal. Depi l fè wè l yon fwa, l ap gen pou l fè wè l toutan. E gen de bagay, depi, mwen menm mwen regrèt gen de bagay m te kòmanse sou rezo sosyal. Rezo sosyal pa kote moun ou bezwen pou ki presye pou kite l pede parèt. Depi w te moutre yon fwa ou pa ap gen pou moute tout fwa. Depi w te di yon fwa w ap gen pou di tout bagay. Se sa k fè madanm evite rezo sosyal. Gen bagay ki rete pèsonèl, les linges sales se lavent en famille. Ou pap wè madanm, m pa gen madanm vedèt, se mwen k vedèt la, se sou mwen pou nou lave djòl, se mwen k djòl santi, se mwen k djòl kaka, se mwen nou di tout bagay, pa gen pwoblèm, men madanm de yon ti kote apa. Mwen menm deja se yon chatiman pou li, e kounyela pou m vin foure l anba moun rezo sosyal, c'en est trop. Ban mwen pito, li pa merite sa, se mwen, bon dayè mwen pou fè bouzen pou fanmi an. Ti non pa l la dwe ret poze. Pou nou konprann, sa w bezwen gon jan w pwoteje l. Gon jan w kachte l. Se yon fòm de pwoteksyon l ye, sitou avèk Ayisyen. Ou fin pale yo patizan, yè, yè, dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Yè, dan, dan, dan. Gon jan w renmen madanm ou, ou epanye l de tout kote k ka met anbouy. Rezo sosyal se kote k bay plis anbouy ke tèt ansanm. Dayè w ap wè lè w kòmanse vle fè bon ti pale, yo di w foli moralis. Yo di w foli kisa sa. E kòmsi m ta di w, on mòdèfòkè tankou m wi, pou n ap di m foli moralis. Nou wè m ka sanble on moralis? Si sa w renmen pa t presye, Letènèl pa t ap kouvri mango ak on po. Letènèl pa t ap kouvri veritab ak on po. Kokoye, ou pa wè fò w kale l anvan w resi jwenn nannan l. Gon modèl jan w renmen a fò w pwoteje l, fò w kouvri l avèk on po de respè. Mwen menm, mande madanm. Men la, cheri doudou m ap di moun yo ke m konn nan kont avè w, ou bloke m tout kote. Ou bloke m de patou. M pa gon kote m ka fè yon ti siy de vi. M leve le maten m pa jwenn ni bonjou ni bonswa. M fè devwa m pase pa Leisha. E si m pa ta jwenn Leisha m ap pase pa Daniel ti frè m. Pou m di bay madanm nan sa a pou mwen silvouplè. Paske gen de bagay se devwa yo ye. Pa gen repwòch pou moun ou renmen. Moun ou renmen an lè w ba li se yon devwa, ou fè kè w plèzi. Relasyon viv ak viv ansanm, ou pa ka gason pou w ap manje nan lari pandan ke lakay ou gen manje. Envesti lakay ou, met kòb la lakay ou pou manje lakay ou. Sa yo se de tou vid yo ye, ou pa ka gason pou w ap pede dòmi deyò, kèlkeswa lè l ye ta rantre lakay ou. Si se yon bagay w al regle, ok. Gen de bagay depi w kòmanse bay yo kòm abitid, relasyon sa pa ka ale pi lwen. Dòmi deyò. M ap eksplike nou bagay nan djaz. Depi n wè djaz, oh madam sa pa, oh madam sa pa bouke ban m, fò m al nan inbox li pou m di l mèsi wi. Madam sa gon jan l ap pede ban m kado depi tann dat la menn. Kèt, yon bèl dam wi. Mwen m vin di nou jodi a. Yo rele m, m pa pi bon gason. Bouzen pase m pa gen. Madanm ap soufri, m fè l soufri. M s on konyadò. S on bouzen m ye. Si madanm m t ap gad sou mwen, l t ap fè pi fò nèg taye l pou l vanje. M pa panse m s on bon gason. M fè anpil kaka wi timoun. Erezman m pa gon madanm k ap ban m pèp sou Facebook. Men m ta, lè konsa, karyè m te kraze deja. Si madanm m t ap ban m Timoun o, si madanm m t ap ban m pèp, m pa gon konsèy m t ap bay la nou t ap pran non. M t ap di, e sa misye sa ap vin di la a? A mesye sa ap vin di la a? M pa konprann. Si m te gon madanm ki te tankou lòt la, Dora, kaka voye nan men m deja wi. Pou sa m ap fè madanm sa andire. Si m te gon madanm, on drivayèz mwen ye wi. On sankoutcha m ye wi. On sanlatya m ye, on larim, larim ble. On vomisman chen m ye wi nan fè kaka timoun. Bon, kounye a bagay yo on ti kras amelyore, men s on dyare m ye wi, dyare pye pile wi. Erezman m gon madanm ki konnen lè linge sale se lave en famille. Donk, kèlkeswa kont ou gen ak madanm ou, on larim tabak wi m ye. On depotwa kaka m ye, chyen vomisman. Men, sa n'empêche pas, gen de bagay m bay madanm nan rasirans ladan yo, mwen pa dòmi deyò. Madanm mete m deyò timoun, Johanne flank mwen deyò, voye rad mwen deyò. M pran rad yo m mete nan malèt m mete yo nan mouda machin nan. M pran machin nan m fè yon ti vire. Nan nwit lan, pou madanm pa di e kay lòt fanm m al dòmi, m antre bonè nan machin nan m kouche m met machin nan nan mitan la, nan nwit lan. M dòmi nan lakou a nan machin nan. Kou l pral fè katrè di maten m tande. Antre pou fout antre! Antre lè fini pou bay!